Roody Roodboy a Kolonel pral kraze game nan. PIC beat Fantom. Roody Roodboy. Ma Kolonel. Yo pral di sa n pral fè, e pa nou menm ki fè l. Koto bat kadre pik pou m t al bay Fantom. Respè pou sa m pa wè, pa fè m pa zoklo ton dal Fantom. Ok fanmi mwen yo, kòman nou ye? Byenvini sou chanèl pa w la, Mister LBZ. Kote jodi a nou pral pale w de Kolonel, misye pral kraze game nan Roody Roodboy, tout bagay fin prè. Epi tou, nou pral pale w de PIC, misye ki atake Fantom. Avan menm ke m kòmanse videyo sa, n ap remèsye chak grenn moun ki abone a chanèl lan. E ou menm tou ki poko fè sa, m ap envite w fè sa kounya. Aimerait juste que tu te taises, tonton, étoile filante, que tu fasses le souhait, ce que tu prétends n'est pas ce que tu es. Calme-toi et putain baisse, tonton, sans lubrifiant baisse, tonton. Ne descends pas ta vronde. Jan nou tout konnen l lan, se pa pou dat Kolonel te anonse yon mizik li menm a Roody Roodboy. M pa konn sa k pase, mizik sa pa t janm soti. Men dènyèman, tou 2 atis yo ta pral fè kè fanatik yo kontan sou kont Instagram yo. Kote yo ta pral poste yon ti bout videyo sou kont Instagram yo pou fè fanatik yo konnen ke tout bagay fin prè, yo mèt tann. Roody Roodboy. Ma Kolonel. Yo pral di sa n pral fè, e pa nou menm ki fè l. Yo pral di, e pa vre. Sa k nan kou m nan e lòy, e alò. E alò. Gen tout ti bagay m pral soti sa Roody Roodboy. Sou moun. M ap travay. Sorry, paske sou moun, wè depi w p ap travay sou moun, tande mwen. Roody Roodboy. Ma Kolonel. Yo pral di sa n pral fè, e pa nou menm ki fè l. Yo pral di, e pa vre. Sa k nan kou m nan e lòy, e alò. E alò. Gen tout ti bagay m pral soti sa Roody Roodboy. Sou moun. M ap travay. Sorry, paske sou moun, wè depi w p ap travay sou moun, tande mwen. Ta sanble mizik sa ap rele Sou Moun. Pa bliye di m tout sa n panse nan espas kòmantè lan. Èske n panse Roody Roodboy ak tout Kolonel Freeze pral kraze Echenmay lan? Mwen menm pèsonèlman, m panse yon kolaborasyon Kolonel Freeze a Roody Roodboy sonnen hit. Paske nèg yo se 2 atis k ap mennen e yo gen anpil moun dèyè yo. Talè, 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 kite yo, kite yo, tout fanatik pa yo. Koto bat kadre pik pou m t al bay Fantom. Respè pou sa m pa wè, pa fè m pa zoklo ton dal Fantom. Nan dènye mizik PIC an ki se yon freestyle ki titre Zoklo, ebyen sou mizik sa misye zoklote Fantom. E nan freestyle sa li tou pwofite anonse soti EP li an pou 24 desanm 2021 an la. Epi album misye a ap vini an mas 2022, nou konnen deja l ap rele Mizik. Nan freestyle sa, atis la bif tout klan BBC a. Nan yon punchline li fè konnen, li se sèl rad blan ki te nan mitan rad wouj ki pa detenn. Lè yo wè etwal lan pa ka etenn, sèl rad blan ki te nan mitan rad wouj ki pa detenn. Aprè sa, misye ta pral di, respè pou sa m pa wè yo, men sa pa anpeche m zoklote yon dal Fantom. Kounya nou menm, pa ezite di m sa n panse de frap sa PIC bay Fantom nan. Èske n panse PIC ka kanpe anfas papa rap la? La nou rive nan fen videyo a. Pa ezite di m tout sa n panse de news sa yo nan espas kòmantè lan. Pa bliye abone a chanèl lan, like paj Facebook nou an, like videyo nou yo, kòmante, di sa w panse paske sa enpòtan pou nou anpil. Pataje pou kontinye sipòte. N ap kwaze ankò nan yon pwochen videyo. Tchaw! When my homies pull up, sa fè ratatatata. Chaje nèg nan bendo a, ki pa pè traka. Y ap fimen, y ap rale, yo se rasta fire. Mantalite makout, yo n pa vle wè rat pa kaka. Pull up, devan favo nou limen weed nou. Pull up, se nan bendo nou pase vi nou. Pull up.